Kesyon pou ap koze a yon ti fanm men depi pou rive nan pozisyon pou l pa vle reponn mesaj ou a, depi w la, depi w ap swiv King Love, se just di tèt ou pwoblèm sa a fini pou ou frè m. Amwen ke ti fanm sa a pa enterese ansanm avè w, se sèlman rezon sa ki ka koz yon ti fanm pa vle reponn mesaj ou. Men kesyon pou bay pawòl enteresan, kesyon enteresan pou poze yon ti fanm, pou fè l enterese, pou fè l enjoy konvèsasyon ansanm avè w lè w ap jwenn yo a gogo frè m. E sa k fè byen rapid m vin a yon pati 2 nan videyo sa a, men m te bay yon pati 1 deja, ou menm ki potko gade l al gade l baz. M wè plizyè nèg mande m, m ap big up Johnsley, Peter avèk Elegant k ap plede di m pou m vin a yon pati 2 nan videyo a. Yo, ti mesye sa m vin jere la menn. Pa bliye si n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt epi si n gon bagay sekrè se Instagram li ye menn. Byen rapid ann ale. Tande byen mesye, si n rive la like videyo a pou nou. Pa bliye otan de fwa ke w like, se otan de fwa ke YouTube ap pataje videyo sa pou l rive pi lwen ke posib menn. Epi kite yon kòmantè pou nou pou di n sa w panse de travay la menn. Si w poko abòne sa se moman pou fè l aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo menn. Depi w fè l, gade w valide baz paske la e misil w ap jwenn sèlman menn. Tande byen mesye, se menm kondisyon an baz. Pe enpòt kote w te kwaze ti fanm sa, sou rezo sosyal yo, konprann, sou Facebook, Instagram, bagay sa yo menn. Yow, depi w vle l reponn mesaj ou frè m, depi w wè l kòmsi l konn ap pran pòz li pa vle reponn mesaj ou, pa bliye se de kondisyon menn. Se swa ke l pa enterese ansanm avè w ki ka koz li pa vle reponn oubyen l just enterese men sa w ap di yo pa enteresan pou li menn. Yow, si l pa enterese se vag pou bay, ou pa bezwen al poze l kesyon yo, paske yo p ap mache baz. Men si l enterese avè w men se sa w ap di yo k pa enterese l menn, kesyon yo ap mache alèz alèz. Premyèman menn, ti grenn sa w ka di l avèk youn ou kwaze sou rezo sosyal yo, sou Facebook, on bagay konsa w ka just di l. Talè a m just panse avè w sèlman epi m wè on pil moun ap kouri dèyè m la. M just vle on ti plas nan kè w pou m kache koz pou mwen se la m ap santi m plis an sekirite bro. Yow, voye ti mesaj sa konsa ba li menn, garanti w baz manzè ap wè w kòm yon nèg ki enteresan menn, l ap wè w se yon nèg ki gen vibe, ou se yon nèg kòmsi ki ka itilize jeu de mots pou pale ansanm avè l menn, e m pap ba w manti, depi w ka fè sa sèlman fanm nan ap gentan gen yon grand konsiderasyon pou ou, pe enpòt lòt pawòl ou ta vin di aprè menn, yow, l ap toujou santi menm vibe la paske pawòl sa w te di a menn, ou te kreye vibe, ou te kreye sansasyon ladann menn. Dezyèmman menn, ti grenn sa w ka just di l avèk youn nan lekòl ou oubyen youn ou konn kwaze nan lari bagay sa yo, sou plas piblik, whatever kote a menn, epi w ta pale ansanm avè l konsa w wè l pa vle reponn mesaj ou, ou ka just di l. Chak lè zye m tonbe sou ou, lespri m di m 3 timoun m pral genyen yo ap gen pou rele w manmi yon jou. So, m te just vle konnen ki non n ap ba yo, bè. M pap ba w manti baz, depi w fin di pawòl sa avèk yon fanm byen serye w rete w lage l baz, sèlman sifi pou fanm sa reponn kèlkeswa mesaj ou te voye ba li menn. M pap ba w manti frè m, si w wè l pa reponn mesaj ou, se just ba l vag, di fanm sa pa enterese, pa pèdi tan w ansanm avè l frè m. Ou wè sa m di w la menn. E m garanti w baz gen plis posiblite pou l reponn ou paske jan de pawòl sa yo l pa kwaze yo fasil, se premye fwa l ap tande yo menn. Se sa k fè m toujou di n sa mesye, depi w lè w ap swiv King Love, se bagay malè nèt w ap jwenn menn. Twazyèm mesaj la byen rapid ou ka just di l. Si bote te yon krim, m pa t ap regrèt kondane pou ou non bee. Koz se premye fwa nan vi m m wè yon fanm ki bèl nan pwen pou fè m pa ka kontwole tèt mwen. Wè la a baz. Mesye, m pa vle bay tout pawòl yo nèt menn. Gade, liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, e pou sa l egziste frè m. Ou menm ki enterese pou w genyen l menn, yow, w ap swiv King Love la baz, w ap poze m yon bann kesyon bagay pandansetan repons yo nan liv la. Ou menm ki enterese pou w genyen l, si w gen PayPal oubyen kat de kredi, gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link. Klike sou li ap mennen w dirèkteman kote pou w al achte l. Si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng baz, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz frè m. Degaje w al achte liv la menn paske yow, se pou nou m fè liv la mesye, nou pa ka regrèt, nou pa ka ap ezite achte l menn. Yeah. E m pap bliye di n sa menn, pafen sa yon vrè jèn jan, yon mal alfa, yon nèg ki rèd. Konprann, ou sipoze genyen l menn. Ou menm ki enterese pou achte l, si w gen PayPal oubyen kat de kredi, pou achte l fòk ou gen PayPal oubyen kat de kredi, ap livre w pafen w lakay ou menn, se just gade nan tèt seksyon kòmantè yo w ap wè link lan oubyen nan deskripsyon videyo a menn. Yow, itilize kòd pwomo KINGLOVE509 la epi y ap fè rabè pou ou sou pri pafen an, w ap resevwa pafen w lakay ou alèz alèz menn. Epi m ap tou di n sa ti mesye, ede n pataje videyo a, ede n pataje l pou l rive pi lwen ke posib, n ap kwaze a la pwochèn. Yeah!